Sa sa k gen la? Gade yon tenten mesye. Ah! Sa pi rèd k ap kaka konsa. Ah, mesye, gen rezon m wè katye a toujou sal la. Mesye, malgre n ap bat pou n goumen avèk anviwònman salte sa, pou e sa sa pi rèd ap mache fè, nan tèren moun yo ankò wi. Kòm m konnen kay San Limit, m ap rive lakay misye. M ap bay misye sa. E pa bagay sa te konn touye moun. Mesye o. Mwen, mwen te kraze w. Yo ta di m bagay sa konn touye moun. Mwen m ap di manti. Mesye. Ah! Si m gen malè m rive lakay mwen, bagay sa, m mouri frèt. Hey, pitit gason. Hey! Èt bagay te nan bagay sa. A san wi la. Bon, gade, yon pakèt vye bagay bò isi. Kot moun bò isi yo fè fonksyone? Hein? Kote tou lèd, tou sal konsa. Chèf. Ouh, antouka. Gade, gade. Ey, sa sa fè anlè la ou menm? Oh, sa w genyen? Oh, pa di se tòl sou tòl anlè la? Oh, kòman w fè frekan konsa, ou menm? Lòt ou sou moun. E ou yo rele vèvè a? E mwen wi, sa k genyen? Ou pa manke sou moun anlè. Kòman n fè ye konsa nou menm Ayisyen? Nou salòp. Mesye achte tè l la, ou menm ou te anlè al twalèt ladann. Kè sa, kè sa, kè sa sot twalèt la? Sa sot fè anlè la? Kè sa sot twalèt? Sa sot fè anlè la? Bon m ouvè sèvèl tèt ou la. Kisa? M ouvè sèvèl tèt ou anba wòch la. Mwen menm? Ou wè e pa konn moun. E mwen ki sa pi rèd la wi. Wè wap di m, wap di m sot twalèt, kòch w frekan konsa. Tann mwen anba map vini. Gade, gade kochon. Kochon. Ou gen chans. Ou sot moute anlè kay moun nan, ou sot twalèt la. Gade, gade, gade. Gade, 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 gade. Asalòs. Vòlè! Yo pa kwè ki bon nan zòn nan. Y ap tounen avè w. Mè wi, vòlè kabrit. Y ap pran w tande. Y ap fè moun tounen avè w. Bon, sa m konn Ayiti la. Asigwav. Bon, w ap fè moun yo. Ou pa wè longè w. Asalòs. M gen pou m pran nouvèl ou. Lò vye bagay mete nan je w tankou malfèktè panse moun ka pè nou. Ann frekan. Pou nou konnen ba isi a rete, ou pa ko achte tè. Ou pa ko bay kaka nan tè moun isi a. Mwen woufle m ta gonfle w jodi a. Fò w respekte moun. Fò w respekte moun. Vagabon. Mwen m ka kase tèt ou isi a. Ou pa di sa w di, ou pa di sa w di ankò. Di sa w di ankò. Di sa w di a. Si m pa t prese w t ap pran yon bagay. Vòlè. Pa respekte moun. Ah, mwen k sa pi rèd la. Vòlè. Oh! Chè la kòm m t ap vin la fè. Sa k gen la bòs? Yo! Fèk kwaze sa pi rèd anba a la ansanm avèk vèvè frè m k ap fè diskisyon. Oh oh! Sa pi rèd wi frè m, twalèt nan tèren w lan. Nan tè m nan wi. Wi. Sa k tiye m lan, pandan l ap fè diskisyon an, misye menm joure vèvè lokal, vòlè frè m. E tandiske misye k ap fè bagay sal la frè m. Misye enpeche moun nan zòn nan pran ti dlo lapli frè m. Gade la, si lapli tonbe la ou pa ka pran dlo. Pil chachè twalèt, voye sou do kay moun. Atò m wè misye k ap sal katye a frè m. An misye k fè aksyon sa? K ap sal tè a? E sa fè w wè tè a la, sa fè w wè m kite l la, e wè m poko bare l. E panse m ap panse pou li, pou m bare l. E wè chak jou la, men m ap pede panse avèk tè a. E wè la avan e la, m tande nèg yo t ap fè yon netwayaj la, e m ba nèg yo bouwèt, m ba yo pèl pou yo netwaye zòn nan, konprann, pou nèg yo pa. Bon, ou konn ki sa k gen? Pou m ka desitire bagay sa, e ka papa misye m prale. Wè, moun sa yo, yon salòp yo ye wi. L ap bon. Yon salòp yo ye, m pral lakay yo. E pa sèl sa tou non. Ni ti fi l la, sè l la, sa k lakay li a frè m, ap voye fatra nenpòt kòman wi menn nan katye a wi. Vay ke vay wi menn. Moun sa yo ta dwe Wè sa pou yè sa? Jan w wè fòm tchas li fèt la, e konsa li twalèt ditou wi. Wi, lide m te toujou di m gen yon moun k ap pede fè sa wi. Paske ou wè, Plizyè fwa, m toujou ap moute anlè a men sant ap pede tchwe m pa ka konn pyès. Ou wè, bon sèt fwa si m nan dèyè yo, m ap vire kepi m bon m pral nan mouda yo. Kot kay yo ye la? Anlè a papa. Ok, m pral lakay yo. Pa bay mize frè m. Ok, m pral nan dèyè yo. Mesye, ou wè. Oh! Gad de zen mesye, e kwè yo di moun sa yo pou yo jete fatra la? Hey! Men moun sa yo salòp mesye. M pa ka konprann, yo salòp, yo sanwont, yo tout, yo tout bèt. Mwen menm, m pa konn sa pou m fè avè yo non. Bon sa, e Sevi kòman w ye? Sa w gen w ap pale anpil konsa a? Ou pa wè? Enben, de menm sa m ap pale pandan m ap sot anlè a la. Paske yè la, mesye yo leve la, wè ti mesye yo ap fè bèl pwòpte nan zòn nan. Yè la pwòpte byen pwòp. Kounye a w gen pou jwenn yè swa la, yo tann tout moun fin dòmi epi yo sal kwen an konsa. Men, se yon mank dedikasyon tou, ou konprann? Paske si ke moun yo te byen enstwi, yo te gen yon bon edikasyon, moun yo t ap konnen lè yo gen fatra nan men yo, ki bò pou yo jete l. Moun nan pa ta ka gen yon fatra pou l pran l, se nan kwen an la pou l jete l, paske la pa yon poubèl. E ankò, si moun nan te gen yon bon edikasyon, sa l t ap fè? Lè l gen fatra, l t ap mete l nan yon sachè, l mare l, li mete l nan yon kwen, tann kamyon an pase, li t ap lage l, moun yo pa ta bezwen tann se lè lapli tonbe. Epi, gen de pafwa lapli ap tonbe, ou te gen dwa pa menm konnen si lapli ap tonbe. Kounye a, tèlman lè wè yo gen fatra pou yo jete, depi lapli a annik fè kòmsi l ap tonbe sou do tòl la, yo gentan sispèk, e tankou yo gentan sou sa. Tout vye dlo sal. Tout vye sa k gen, depi yo annik tande lapli ap fè bling! Epi ou tande yo fè wee! Men lapli a, ou pa konn wè yo bay kouran, ou tande yo di wee! Yo bay kouran, e konsa depi lapli pral tonbe, ou tande wee! Men lapli a. Depi wè, lapli a se alam yo. Depi wè. E pa manti vre non. Depi lapli a annik fè tèk. Wi. Sa w tande a wè yo tou pran tout yo tou reveye, yo tou reveye, vin jete fatra. Epi sa w tande a, pwoblèm pou moun anba yo. Wi. Men depi pa gen poubèl, y ap toujou fè menm salte a. Ekri pa jete fatra la, se kòmsi ou te mete men w sou pa, ou te wè jete fatra la, ou te ekri. Se konsa l ye. Men, m panse sa ap chanje, ou konprann? M panse sa ap chanje, paske peyi a pa ka rete konsa. Genlè e sèvèl yo pou yo ta griye pou yo ta chanje. Lave sèvèl yo, paske ou wè menm fatra sa w wè k la, depi w wè mouch nan poze ladan l, nan manje yo l pral poze. Epi yo pa rann kont de sa tou non. Enben, kote w pral la menm? Anwo a m ap rive wi. Nan lekòl la w ap rive? Wi. A mwen m te fèk nan lekòl la la. Bon, m ap oblije m desann lakay la la, ou konprann. Men lè w rive fòk ou lave men w tou, ou konprann sa m vle di la, paske pa rete admire po flè a la, paske li pa flè dè mò, li pa flè dè mè, epi li pa flè dè zamoure, ou konprann madanm? Ok. Enben ok cheri a, m kontan wè w wi Sevi. Dakò. Enben ok, dakò. Son moun yo mande yo te voye sa ye. Ok. Wi onè pa gen moun. Kòman w ye cheri? Byen e ou menm? M anfòm. Ti Yonyon Tako pa la? Li pa la non. Oh, paske m vin pote l plent pou ti nèg li a sa yo rele sa m pa konnen non yo ba li a, m pa konnen ti nèg li ap pede kaka sou tè m nan. M vin la pou m pote l plent. Yo di nou, yo di m konsa, nèg sa se mache sal kay moun, sal tout tè moun avèk kaka. De kiyès ou vle pale menm mesye? De sa pi rèd, ti espedisyon nou yo, ti ranvwa nou yo nou lage ap pede sal tè, sal tè m nan m gen anwo a. Pa e li m bezwen la. Papa, lè papa l vin la ou konn kisa pou di l mwen? Di l tè sa m genyen an. E pa tè manman n a tè papa l li ye. Paske m yo fè m konnen e mache y ap mache koupe pye bwa moun, epi menn lage fatra nan lari, epi sal tè moun a kaka, avan yè la ti mesye yo te netwaye mwen t ba yo bouwèt avèk pèl. Di yo pou mwen sispann kaka nan tè m nan tande. Si l pa vle fè ti nèg li a rete, m ap vire bouda l lanvè pou li. Ou mèt di l sa, di l se mwen menm ki di sa, tande. Kòm komisyon pa chay, m ap bay li pou ou. Ou mèt ba l nouvèl la pou mwen. Mwen tande vwa sa, m te wè tout moun vin jete pa. Bon, nan se n ap pale la, mesye. M pa sezi kòman nou fre la, mesye. Kòman nou alèz la menm. Alèz, men. Pa gen anyen k ap distòp moun lavi lafimen, pousyè, bagay, men. Pa gen bagay fatra, men. Yo, nou alèz, men. Sante a bon anpil. Yo, men. M byen kontan w wè sante a bon anpil. Wi. Se menm nou menm k ap fè dezòd nan lari an. Gade kòman nou netwaye la, nou chita la byen alèz. Nou santi nou fre, pa gen fatra la, pa gen anyen. N ap koule ti wonm Taco Jackson nou la. Sa k pase menm menn? Yo, mesye, mesye, fò n ba yo a sa, men. Gon bagay apa tous pou n konnen. Wè inyon tou, mesye, li bon anpil. Gad jan nou ini nou la. Wi, li enpòtan, monchè. Travay kolosal. Gad jan n ap byen pase. Gade, gade, gade katye a, mesye. Vwala, paske sosyete a, paske aplodi a sa n ap fè a. Ya, paske lari a se vizaj li ye menm. Mesye, ban m di nou tou. Se vizaj sosyete a li ye. Mesye, ban m di nou. Nou sipoze, nou chak la sipoze gen yon bagay pou n ap fè. Paske fòk nou bay mouda nou de tap pou nou avanse, mesye. Paske si n al gade sou leta, mesye, pou ede nou. E nou k ap wè li, wè mwen menm, m vann minit. Paske nou tout la, nou tout la gen telefòn. Nou pa al deyò. Nou pa al deyò pou n al achte minit. N ap achte minit nan menm. Si w fè sa tou, l ap bon mesye. Sou pa met, depi sou kòb minit lan papa, nòmal non papa. Oh, konpayi a pa janm met minit. Konpayi a pa sa monchè. Konpayi a pa janm met sa, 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 konpayi baz. Si e deyò te al achte. Mesye, mesye. Nou konn sa pa. Gad lajè deyò sou ba la, ou ban m yon ti kal plas pou m chita. A monchè, leve al dèyè plas pa w. Gad de istwa. Fè plas nou, fè plas nou, fè plas. Ah, se ba chita. Ah, oh. Ou pa medam sa yo pa janm pa goumen. Fò nan tann nou depi la, wi. Oh, Wendy, sa gen la baz? Gen la. Yo banm moun nan non baz. Ah, mesye, sa k pase? Apa m pa janm wè Samuel vin nan baz? Oh, sa la gen la? Kèt! An palan de sa, gen yon mesye ki sot vin pote plent pou w la, wi. Yon sèten de San Prensip. San Prensip? Wi. E San Prensip sa? E pa, m pa ka konprann. E pa nèg dèyè a, nèg k ap pran pòz moun serye, k ap pran afè moun an soudin nan zòn nan la, k ap pran pòz kenbe bib nan men. Nèg sa, kòman l vin pote plent mwen an? Ou pa serye tou non, pandansetan ke w ap fè dezòd li vin pote plent, ou di l pa serye, ou plis pa serye ke. Sa w ouvè bouch ou di la, kiyès k ap fè dezòd la? Mwen k ap fè dezòd la? Ti Nana. Ou menm sa pi rèd. A kiyès w ap pale la? E paske w wè gen kèk jou wè m pa pase w e kèk tabòk nan zòn nan nan kay la e sa fè w ka kanpe w ap di m konsa w m san prensip. Chak jou e te pou sa. Sa misye di la? Ou konn sa w fè yo deja yo. Sa l te bezwen vin di. M pa t bezwen repete yo pou ou ankò, ou konn sa w fè deja. Kisa m fè? Ou konn sa m fè? Kisa m fè? Plede twalèt nan raje moun yo, sou teren moun yo, e pa sa w ap mache fè. Mwen sa byen. E sa misye vin di la? Sa fè m pa t vin jwenn li la? Sa k genyen? Sa k genyen? Hein? Kisa k gen nan sa? Ou tèlman pa gen prensip ou sòti avèk yon rad ou antre avèk yon lòt. Yo pa ka gen kontwòl ou. Foli rèsèlè k montre w la. Foli rèsèlè ki montre w. Ou pa bezwen kontwole sa. Ou pa bezwen kontwole sa. Sa pa pou ou. Pa foure bouch ou nan sa. Epi se jwenn pou m te jwenn nèg yo rele san prensip lan. K ap pran pòz nèg serye, nèg de byen nan ling nan la. Depi ou tande moun parèt ti poul nan zòn nan, e nèg sa yo ki pran l. Epi y ap pran pòz y ap vin pale mal nan non moun. Epi sa k genyen? Sa k genyen? On kote, on espas, on espas pou pa gen moun rete sou li. Li twalèt kenbe m pou m ba l twalèt. Sa k genyen menm? Bon m fèk kare, m fèk kare. Epi mwen m wè kiyès k ap vin toumante kò yo. M wè pede ranse. M wè tout lasent jounen m wè pede pa site non m nan zòn nan. Site non m. Wè mwen menm mwen, wè mwen sa pi rèd. Gen mirak touye w. Mwen m ta sou egzanp isi. Mwen ou gen pou wè la. Misye toujou ap pale tenten, yo vin pot plent pou li, olye pou l kalme l e rele l ap rele nan tèt moun. Mesye. Oh, sa ki gen la menm? Kolonn, sa ki gen? Zap, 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 zap. Sa ki gen la menm? Monchè, sa e wòm ta kole la. Wè sa prèt gate sanm. Wè se pat wòm ta kon m te bwè la. Sa de deranje m t ap deranje la. Oh, sa ki la baz? Sa gen sa gen youn n ap koule la tou, wi frè. Monchè, sa prèt deranje moun monchè. M sot kwaze sa prèt baz k ap batay avèk vèvè. Oh! Poukisa? Sa prèt ap kaka nan sou tèren an. Tèren an ba. Mèsi. Wè, wè sa n ap pale la, mesye. Nèg sa yo k ap sal lari a. Wè sa n ap di a. Mesye. Misye chen menn. Jeremi sa yo baz, se konsa yo ye. Mesye, bon m di nou konsa yo ye wi. Mach yo manje anpil, epi moute sou tè moun. Yo fèk vin nan zòn nan. Moute sou tè moun, bwa tè, jete fatra. Men m pa konprann moun sa yo. Talè, talè, talè. Talè, mesye, mesye, mesye dam, ban m di nou yon bagay. Talè a. Sa vi rèd, sa Misye di m nou t ap pale de anviwònman. Wi. Epi tou, n asepte sa pi rèd nan baz la. Oh. Misye pa nan baz. Misye ap detwi bagay la wi. Nou pa janm wè yon nèg. Nou pa janm wè misye non. Men sa k pi rèd la ankò. Sèl la la frè m, pou mennen voye chache fatra la goch adwat wi frè m. Ou wè la, nou pa wè l, nou pa wè l. La, kounya la frè m, ou ka mache. Bon, nan katye la, ou sanlè pa ka mache pase sa brèd ap lage jis twalèt atè a. Sachè, mesye. M t ap distribiye sachè pou yo pa jete fatra. E li k ap mache koupe pye bwa nan peyi a wi. Eh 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 pitit la sa e manje l ye? Ti kal manje sa ti kal manje sa kite mwen an? Se manje l ye? Wa di m kòman l rele? An ti kal manje sa w kite mwen? M ap kite la, m ap kite la mwen m ap manyen l. M ap manyen l. Tèlman w manje anpil. M ap konnen, m ap konnen mwen, m ap konnen, m ap konnen mwen menm. M ap konnen mwen menm. Si m pa envesti tou nan sa k ap achte an met anndan kay la la. Tèlman w manje anpil. Epi m ap di w pa menm travay ou pa fè nan zòn. Gade w bagay tou sal. La tou nèt tou sal menm pil fatra a deyò a la. Ou pa pral jete fatra, anyen ou pa fè. Anyen ou pa fè. Kounye a poste w, gade mete sandal nan pye w, kale dèyè w, bèl ti bout pantalon, mache bay cho nan mitan lari a. Mache bay cho. E paske papa m pa ba w regle anyen pou li ankò wi. Jezi vini, pwisans Satan epize. Jezi vini, pwisans Satan ale. Lè Jezi vini, M ap sòti nan tounen w mwen menm. Ey, rete, sa k pase la? M ap sòti nan tounen w. Gad yon radòt mesye, sa pi rèd. Ti Nana, sa ki pase? Sa pi rèd gen la? Yon sèten mesye ki rele San Prensip ki vin pot plent pou li la, epi li vini mwen di l sa, epi l pale l ap fè. Derespektan! E frekan! San prensip? Sa k san prensip la? E frekan, fre, fre, frekan! Yon nèg yo rele San Prensip la frekan. Yeah. M pa ka, m pa santi m byen, on vye tèren anba, m gon vant mòde. On vant mòde m genyen, m pa ka, m pa ka rete, m pa ka kouri vini la, ou ka moute, moute nan tèt mòn nan, m al twalèt, kounye a la m tande se ap mache pale nan non m, o, o, m pa gen prensip, m sesi, m sela, m frekan. Hein? Mesye, mesye o, se pa vye tèren lib la? Ya, vye bay pil bwa fin monte. Ala de radòt mesye, leta pa menm met poubèl nan yon peyi, se kote, kote pou moun al jete fatra a? Epi, wi, epi se pou yo bay li. Se pou yo bay li kote an. Ou pa tande kòman yo rele l tou san prensip. Ya! Se pa pou yon rezon mwen menm t al nan okenn dega. Non! Ou dakò ak sa l fè a, papa? Ti Nana, pa gon kesyon de dakò ak pa dakò non. Se pou m te la, m te met prensip sou san prensip. Ye! Ou pa fè l anyen? Ou pa fè l anyen? Li pa posib non. Ala de radòt. Se malonèt pou te fè li. Ala de radòt, mesye. Pou yon nonm biye je kwa jan di l se kay ti yonyon tako ou bezwen vin met prensip. Mwen menm e pou m te la, pou m te met prensip sou san prensip sa. Gade tenten pou wè. Sa pi rèd pa ti pitimi sangadò. Ou pa ti pitimi sangadò. Mwen m ta renmen wè moun vin ranche la isi a la nan non nou. Mwen mwen pou kisa rayi nou nan zòn nan non mwen menm. Mwen pou kisa rayi nou nan zòn nan. E sa pi rèd sa t pase la pou kisa fatra sa yo la nan kwen kay la depi avan yè la. Non bon bagay ti nana kounya e demwazèl la fèl pa kanpe sou fè travay ou genlè pa wè eta la. Ou pa wè eta la. Ti Nana, fatra isit li menm li pa jete ankò? Wi. Epi epi w ap gade m nan je wi, epi w ap gade m nan je, sa ki pase? Nou pa kab gade fatra la. Ba yon bagay k ap bay maladi, bèt, vètè, epi kounye a la ou pa janm al jete l. Men papa, pa gen kote pou nou jete fatra a. Kisa Ti Nana ap di la? Ou pa byen konnen non depi w pran lari a w lage fatra kote w jwenn. Depi l pa devan lakay mwen mwen menm. Voye l lòt kote. Voye l lòt kote. Ya degaje yo. Voye l. Oh oh lapli pa tonbe pou n lage l atè. Voye l ale nenpòt kote. Gad yon tenten mesye. Tenten. Pou ti nana jete fatra. Ti nana betize. Monchè oh. Kèl derespektan hein. Atò sa la tou pa. E se pwoblèm ou sa ye. Bon mwen menm m ta renmen konnen si san prensip si se kwa jan li pèdi. Epi pou m ta montre l le Père Tout Puissant. Ou wè pandan se n ap pale a, menm wè yon moun voye yon chasè fatra la. Kiyès sa? Kiyès sa? Chasè fatra. Se ti sè sa pi rèd la. Oh, e li, e li. E menm fanmi an. Mesye, mesye, pa. Ato jete fatra la la. Mesye, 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 talè, talè, talè. Ann tande l, mesye, ann tande l. Non, vyolans sa va. Poukisa w jete l la? Yo, bay vag. Tande, tande, tande. Ey, poukisa w jete, ou vin jete fatra la? Yo pa di w pa jete fatra la? E tati m ki di e la pou m jete fatra. Tati w ki di e la pou m jete. Li pa bon, li pa bon cheri. Wè l pa bon. Kòman de tati l la? Kisa k te tati l la? Lè lapli tonbe la ale avè l. Oh, oh! Non, non, talè, mesye, talè. Kòman lè lapli tonbe la? Talè. Pale, pale avè l, pale avè l. La se salon nou li ye. La se salon, se salon nou li ye. Se nou menm ki pou kenbe l pwòp. Ou wè tout fatra sa yo, yo pa soti lòt kote. Se lakay ou tout soti. Ou wè apre de jodi an, w ap pran fatra w la, w pral avè l. E rès yo, w ap tounen vin ranmase. Epi al pran fatra w la. Al pran, men sa, men se pa Pran fatra w la pou tann lè machin ap pase pou lage. E, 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 youn nan nou mesye chèche konn kote l rete epi nou pral, nou pral, al kontinye pou l la pral sispann jete fatra la. Oh, sa pral ap kaka nan, ap kaka nan je moun. Papa koupe pye bwa, ou mete wap jete fatra nan lari. Mwen di nou pale pa manyen m. Mache, mache, mache. Mache, mache. Menm se sèl nèg antanke ti yon dako. Twòp pou tè. M pa janm respekte moun sou latè. Ebyen nèg sa yo, e magouyè ye, gwo magouyè. Lè w sa w si pwopòz kenbe bib, ou panse se yon bagay serye? E magouyè nèg sa yo. Vòlè tè pase yo pa gen. E yo k ap mennen pran bagay moun nan zòn nan la. Ou pa wè moun pa gen ling nan zòn nan ankò? E wè yo menm. Epi se nou ki pa bon. Ala de radòt mesye. Yo vòlò kouran. Visye pase yo pa gen. Epi sa w tande a la mèt la, yo byen vin met prensip sou moun. Se pou m te la. Se pou m te la. Ayayay. Se pou m te la. A de jwèt mesye. M te montre san prensip kiyès yo rele ti yon tago. A gade pa konn moun. E wè wè vin rete nan zòn nan la, e pa konn kiyès nou ye. E pa konn kiyès nou ye. Pa di yo anyen non. Ou genlè bliye papa. Ayè ou bliye ou te di lè ou te chanpyon. Nan kisa ou te chanpyon ankò? A wi, a wi, a wi. Ou pa sonje bagay sa? Epòk lè m te chanpyon an, se te nan. Se te nan bwè wonm Tako Jackson. Ah, ah, nan bwè wonm Tako Jackson ou te chanpyon? Wi, yo te ban m yon twofe. Yo te ban m yon twofe. Yeah. E je. Men mwen ti nana papa. Konbyen dat sa ti nana se ton fatra. Non, men e sa m ta pral di w la, Kounya la mwen ti nana. Gen de radòt pou wè. Mwen ti nana nenpòt 2 semèn pase la se bay ti zong li, bagay ti vizaj, mete ti rad. Aah mwen m panse w pat sou men w. Non monchè sa pi rèd. Fò l fè zizi tou. Fò l fè zizi tou. Timoun nan pa ka ap viv nan yon kè Pòtoprens konsa pou l pou l pou l ap mache nenpòt kòman grasa di. Oh sa zizi papa. Non monchè sa pi rèd monchè. Ti nana sa w wè la. Li pa yon pitimi sangadò, li mèt ap mache jan l vle pa gen moun ki ka fè l anyen non. Se tande m tande moun ap manyen pitit moun. Men pa pitit tako. Li pa pitit tako. N ap krache yon egzanp pa bò isit. Anben fè atansyon. A se ti nana. Ti nana mwen menm sa ke m ap gade a. E, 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 e nan gason l ye. Nan gason l ye. Nan gason l ye sa wè l ap pran pòz ti nana. Kisa? Nan kisa w di l la? Yes, yes, w ap gentan konnen. Chabi, gade, foumi bouch ou atè tande. Ki ti nana nan ti gason sa la? Ou ta gon ti lè jan konsa tankou ti nana ou ta lage l nan gason granm maten sa? An, an, timoun li ye papa. Timoun ti nana ye. E rat lari a ye papa. Mwen m konn tout bagay mwen menm. M pa gen tansyon monte mwen menm. Bon se m relax, m tempo. An timoun, se sa. Men monchè, sa di anpil wi. Pou m ta gen ti nana la, tankou yon ti lèzanj. Pou m ta, pou m ta tande ti nana nan gason. Monchè, sa t ap tris anpil. Se sa, yon dak dlo pa gen nan kay isi. Men yon ti dak dlo la, m pa ka jwenn li bwè. Depi w wè sa, ti nana pa achte mete. Anba la ti dam sa rete. Kot kot sa yo soti la sa rive. Rete sa ti pase. Sa ti pase. Yeah. Ti Nana. Kote w jwenn avèk pil sandriyon sa yo mennen isi a la? Mwen m al jete fatra a deyò a epi yo tout debake m wè yo dèyè bak mwen yo fè m retounen avèk fatra a. Oh! Oh! Mesye! Yo ba w kou. Sa sa pase? Ban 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 m di nou byen. Tankou Ti yon tako wi ki gen pitit li kap fè travay sa. Ki travay li fè? Se yon fatra timoun nan jete, se dwa l devwa l, fatra lakay li pa ka kite l lakay li fò l al jete l. Men tou fò konn sa pa bon. Nan lari a pou timoun nan pran fatra ap jete konsa, w ap detwi anviwònman, li pa bon. Men se èske se nan jaden lakay ou li ye? Li pa bon pou mwen, li pa bon pou ou. Pèp la li ye, sa moun kay nou wi. Se pa se yo la. Ti Nana, yo pran swen lakay ou e konsa pou pran swen lari a wi. Èske yo bo kou? Non. Kiyès ki pouse, kiyès ki pouse w la? Y ap kalme m, y ap pouse m. Kiyès, kiyès ki pouse la? Kiyès, kiyès? Se nòmal wi. Se nòmal wi. Non, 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 non. Mesye, ban m di w yon ti pawòl, ban m di w yon ti pawòl byen. Sa vle di ke, sa pase misye la? Sa pase misye la? Bon, ti vòlò, ti vòlò sa, pou bagay valè bagay moun, non, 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 ba yo, kijan? Pito e bay moun vòlè. Pito e bay moun vòlè, ou pa sal lari a. An pito vòlè bagay moun. Wi, m Sa wont anpil. Sa wont anpil. Non, non, li pa bon konsa. Fò n tande nou, fò n ka tande nou tou. Sa n ap fè a li pa bon, li pa bon pou mwen, li pa bon pou ou tou. Ki yon sans pou nou katye la konsa? E nou k pou pwoteje anviwònman an, li bon pou mwen, li bon pou ou tou, fò w konn sa. Lè w sòti deyò a la, lè lafimen ap pwopaje nan tou nen nou, fò w konnen li pa bon, fò w santi li pa bon pou nou. L ap koze nou malad. Mesye Tako, m gon konsèy pou ou. Kòm m tande se ou k ap koupe pyebwa nan lokalite a. M ta swete apre de jodi pou w pa fè sa ankò. Kòman sitwayen zòn nan. Fanmi an k pa bon. E l ap bon pou ou, l ap bon pou fanmi an. Sa vle di pyebwa m koupe a, e pyebwa manman w a papa w yo ye? Li pa bon. Pa bliye, pyebwa, pyebwa w koupe a, se kòmsi se vi w detwi. Chak pyebwa w koupe, lè gon yon katastwòf natirèl. Li ogmante chalè. Vrèman. Mesye! Pa bliye tou, sa ki rèd k ap pile twalèt nan tèren moun yo, fò sispann sa tou. Men pe konprann yo wi. Paske mwen m panse se sou goumen ke yo te vini. Ou konprann? M panse se sou goumen yo te vini men m t ap gentan disparèt yo la deja. M pa t menm kite yo fè anyen, ou konprann? Men m konprann, sitou, sitou ti blan mizè. Blan, blan, figi w pa bon non, on blan, on fake blan ye. On fake blan ye. Non, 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 se pa sa, se pa sa, se pa sa. Sa sa Pierre di a, ou pa bezwen nève pou sa. Pa bezwen sa. Pase, pase nan boutik la, achte yon fèy sable, repentire bay. Non, bon, okontrè, kounya m panse kounya nou tout se zanmi. Pitit ou, ti nana avèk sa pi rèd. M panse la kounya yo pap jete fatra deyò a, y ap sispann. Twalèt sou tèren moun yo deyò a tou. E ou menm tou, pyebwa moun yo, pyebwa, m pa bezwen konn si se te pou ou, yo pa pou ou. Sispann koupe yo. Menm lè tèren an pou ou, pyebwa ou plante yo, men yo pa pou ou sèlman. Menm si l te pou ou. Enspire de yo tou. Ou konprann, lè lapli ap pli, yo ede nou jwenn dlo. Yo fè lapli tonbe, yo bon pou nou. Ou konprann, menm lè se sou tèren yo ye, se vre. Menm lè leta pa garanti w ankenn anyen, li pa ba w kòmsi mwayen pou siviv, se chabon an, se planch w ap fè a ki kapab ede w. Men, m panse ou ka chache yon lòt bagay pou fè. Kounye a, m panse w ap jwenn ti mwayen pou siviv. Ok? Fò n sispann ak sa. Men m ap mande tou, fò reprezantan yo di yon mo nan sa tou. Pou peyizan yo sispann koupe pye bwa. Men fò yo mete yon lòt bagay pou yo. Pou ka ede yo. Mesye. M ap di yo pa koupe bwa, men l pa bon. Men fò sa fèt. M konprann nèg yo wi. Paske il est vrai ke kounye a mwen m pa moun legliz. Ou konprann? Men se nan se anndan legliz ke m fèt. E m pa gen m pa gen twòp tan depi m kite l e m gen pou m retounen. Paske menm si w tande tout bagay jan m ye nan zòn nan, men mwen menm, m toujou kwè m fè volonte Bondye jan ke li mande l la. So pandan w wè pandan w wè misye ap pale a, papa, de kesyon pwòpte a, m raple m ke menm labib li pale konsènan konsènan bagay sa. E lè w ale nan Nouvo Testaman papa, w ap jwenn w ap jwenn kote ke Jezikri li menm li mansyone sa vrèman vre. Kote lapwòpte li menm se youn nan pi gwo bagay ki te ka egziste. W ap wè Bondye li menm nan syèl la kote ki sal li pa la. Ay sa fè m santi ke e m pa t sipoze monte nan tèt mòn nan pou m t al fè sa m fè a. Paske lè vrèman vrèman vre papa, lè lapli ap tonbe, lè lapli ap tonbe, dlo, dlo, dlo ka pran sa k te fèt la lage anba epi si sa vin poze pwoblèm. Ou konprann? E papa, bon nou oblije aranje sa epi pyebwa yo tou. N ap kanpe sou yo. Ok. Bon, se bon a felisite kanmenm. Mwen renmen sa wi. Nou gen konsyans. M konprann wi. Si nan eta nou ye la nou ka reflechi, ou konn Ayiti gen pou l ranje. Ayiti gen pou l ranje. Vwazin, ou te bezwen mwen, kòmè? Wi. Bonswa. Bonswa. Yon ti bagay ou te bezwen prete? Non. Men se kisa menm? M tande n ap pale. Mwen m pa konn antre nan afè moun non men m wè yo gen rezon nan sa yap di an paske peyi an e pou nou li ye se nou ki pou wi sovgade l paske si nap pede sal li a, fatra l pa bon. Sa yo vin sou la l bon. Nou pa bezwen nan pale anpil sou sa. Ayayay. Ebyen, antoulèka, vwazin, pa gen pwoblèm. Nou pral chita avèk fanmi an, nou pral òganize nou. Lè n gen fatra, n ap mete l nan yon resipyan, yon kote, nan yon kwen. Lè machin nan pase, l fè ponp ponp, epi nou pral depoze l. Lè lapli ap tonbe tou, nou p ap jete fatra nan rigòl la ankò. Epi daprè mwen menm, olye m koupe yon pyebwa, m ap plante 10. Sa vle di m pral fè yon jan m pa la ak sa pi rèd. Se twalèt m pa t gen nan kay la. M pral fè yon fòs, epi n ap òganize nou pou n fè twalèt nòmal, epi d'une façon pou n met sekirite. Ou mèt kwè m si w vle, jèn gason. M gentan konprann nou. E travay n ap fè nan katye a. M pral pale avèk granmoun parèy mwen pou n kenbe ansanm ak tout jenès la, pou n pèmèt ke katye lakay nou an jwenn yon lòt van k ap soufle ladan l. Olye pou n rale maladi, nou pral chache frechè, epi sante, epi pou Bondye kapab vizite nou. Dakò, mesye m yo, pa gen pwoblèm. Bondye beni nou. Dakò, mèsi anpil vwazin. Dakò, mèsi, pa gen pwoblèm. Paske se tan, chante, se lavi. La pwòpte, se lavi. Dakò, mèsi anpil.